ou pa gen kòb, m pa prale, m poko gen kòb. E yo rive, dèfwa yo fè eksprè menm, yo fè nwit la cho pou yo fri vyann. Epi ou menm, si w entelijan, di, mwen konnen Bondye la. Mwen konnen Bondye la. E ou ka sezi wè, pandan y ap manje ti vyann nan, pou w wè se pizza k ap rantre lakay ou. Se lazanya k ap rantre. Yo te gentan kwit bon kote. Pandan w ap kriye a, dèfwa Bondye bay lòd pou y ap fè yon kote pou ou. Men lafwa sa a li mande yon nivo ki wo. Hein? Se Bondye, se pa ou pou di Bondye kòman pou l fè l. Se pa ou pou di se Bondye, se ou pou al mache. Bondye gen dwa voye moun nan mache pou ou. Hein? M gon sèvant la ki temwanye yè ki di pastè, m pa gen dwa janm mwen menm, m pa gen dwa janm fè tenten pou manje. Paske m sonje gon lè m grangou. Epi gon pitit gason m di manman m grangou. Kounye a raj pran li flanke yon tab bèch. Tan moun nan pase men nan tèt li, li ba moun tab la ap kriye. Manman di an, li di an manman m di m grangou e bat ou bat mwen. Li di kè l ap dechire. Epi l al kouche, li pral jene, li di Bondye, ou konn tout bagay. Li di pandan l ap priye a, epi l ap fè yon vizyon, li wè gon moun ki vini avèk yon sachè pote ba li. Sachè a pote ba li. Epi li gade, li wè tout bagay ladan l. Epi se pandan l ap fè vizyon, epi pòt la frape tèk, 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 tèk. Yon fidèl legliz. Epi li wè moun nan vini avèk menm sachè a. Li di, li menm ki kirye li voye je l, li di l wè bagay yo. Epi Bondye ba l manje pou plizyè jou. Lafwa ka fè tout bagay, men fò gen lapè. Fò gen lapè. Gon sèvant ki temwanye ki di, yon moman difisil, epi gon sèvant ki pot yon sachè ba li, non sèlman pot manje, li pot anvlòp, gen anvlòp lajan nan bagay la li pa konnen. L ap manje epi gen lajan, se aprè l pral wè gon anvlòp ki te gen lajan ladan l. Bondye. Men kounye a se kòman, se gon atitid, gon atmosfè de pè. Se pa de pè, se pa paske w ap kriye ke w pa gen lapè. Gen pwoblèm ou gen ou ka kriye men w gen lapè. Paske kè w pa twouble, kè w pa dezespere, kè w pa dekouraje. Fò w gen lapè. E ou dwe gen lapè. Nou ka toujou maten an resanti cette paix malgre nou nan yon mond de konfli. Si nou aksepte le grand don et l'invitation ke Bondye li fè. Sa ka rive jodi an la ou legliz la se vre men ou poko janm rantre nan lojik venez à moi vous tous qui êtes fatigués. Se pou sa menm Bondye rele moun, se paske l konnen gen chaj, gen fatig ke ou gen nan mond lan. Li di venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, que vous trouverez du repos. Lè moun nan repo, ou pa nan kriye, pa vre? Si w t ap kouri pou solèy, ou vin nan bò ti lonbraj, ou pa ka santi solèy la ankò. Hein? Ou pa ka santi l ankò. Venez! Sa vle di bay Bondye ou menm, tout ou menm. Twazyèm bagay, pou nou fini, paske nou pa k wè tout, se lafwa. Premye a se kisa l te ye? Pa gen moun ki sonje. Kisa premye a te ye? Hein? Ki premye avantaj li te ye? Bondye chanje estati moun. Bondye konn chanje estati moun. Bondye konn chanje estati moun. E dezyèm nan? Bondye li bay lapè. E twazyèm nan li bay lafwa. Tande. Lafwa se, m toujou tande pastè Muscadin k ap di sa, e m renmen l di sa. Lafwa se zye ki fè moun wè sa w pral ye, ki fè w wè bagay k ap vini nan dezan, nan senkan, nan dizan. E sa fè depi w gen lafwa, li dwe mache avèk rèv. Se di lafwa, li dwe fè w wè bagay k ap vini. Se sa ki fè, maten an m ap pale avèk yon sèvitè, kè m fè m mal. Gen moun ke w akonpanye, gen moun ki nan vi w, li anpeche lafwa w li pwodiktiv, li anpeche lafwa w li grandi. Paske lafwa, li mache avèk lapè ke m di la. Depi w pa gen pè, lafwa w li p ap ka ajisan. Li p ap ka aji, li p ap gen yon fwa ajisan. Imajine w, nou fin la, nou priye, m kwè! Bondye gran, l ap fè tout bagay, m kwè! Pa gen moun ki ka retire l. E kou m rive lakay la, epi timoun yo kòmanse ban m pwoblèm, fè m fache, bagay. E madanm nan kòmanse. Ou konn sa ki grav nan bagay la? Ki ta dwe fè moun kriye. Malerezman. Men erezman se pòt de sòti yo ye. Ou konnen, gen moun ki nan vi w, m ta swete mesye yo nan dimansyon pou konprann sa, pou nèg pa al kite madanm, pa al kite mari. Gen moun ki nan vi w an verite, oubyen w reziye w ret avè l la, nou pase mizè jiskaske n mouri, oubyen l soti nan vi w pou vi w chanje. Tande sa m di la a, paske gen konpòteman moun genyen e ou atache avè l, ou fè sa ki rele yon alyans de san avè l, donk li oblije, li kòm ta di sa, otomatikman deranje fwa w. A chak fwa ou menm ou ta dwe gen yon fwa kote ou wè la sa a, m p ap ka jwenn li vre. Men piske gon alyans de san ki fèt ant ou menm avèk moun nan, enben nenpòt deranjman deranje w. Seyè, lè w fin priye Bondye, epi kounye a ou parèt ou jwenn yon vye fanm k ap pale grimas, k ap deranje, pa mande Bondye si l pa t byen manje, menm kòmanse plenyen, ou pa gen fwa ankò. Sa vle di pwoblèm nan li rete menm jan an si w konn jòj, degaje w, reziye w, si menm reziye bri la pou w mouri nan mizè. Se sa k fè mwen menm m dwòl. Depi lontan, se lè kèlkeswa bagay ki nan vi m ki pou fè m pa beni, madanm, pitit, papa, manman, mete yo deyò. Bagay sa grav wi papa. Bagay m ap di la, sa pa di li grav wi. Kèlkeswa sa ki nan vi m ki pou fè m pa beni, lè se enat la ki pou anpeche m beni, retire l nan vi m. Bagay sa grav. Bon gen kè wi mwen priyè sa wi papa. Paske priyè sa lè w fè l avèk lafwa ou ka sezi wè bagay la. Oh! Eeh sè Rose ou ka sezi wè bagay sa papa. E sak fè lè de moun ansanm yo nan kay la fò yo antann yo sou menm bagay. Nou gentan konnen pa gen manje ou pa ka plenyen pou manje ankò. Ou konnen pa gen manje ou pa ka plenyen, kounye a se panse pou nou panse kisa nap fè. Ras papa w, ou gen gou pa vin pale avèm al vin papa w. Men se vre, paske nou gentan ansanm. Youn konn reyalite l, m pa kwè kounye a la pou yon moun fin fè 2 zan, 3 zan, 4 zan ansanm, se kounye a pou wap di m bagay. Sa wap di m bon w te konnen, amwenske se manti m te ba w lè m te pran w nan. Si m te di w m dyaspora, m te di w m rich, m te di w m gen kòb, oke, lè m pa ka ba w manje, se nòmal pou w mande m. Men si m te ba w tout reyalite vi m, nou ansanm, donk gen grangou ou pa ka vin bagay, bon ou konnen. Se vre wi, sa ki sa m di w la la. Ou menm la, m tande w pral marye la ou menm, bon bay, kot Kalin? Kot Kalin? Ni Kalin, ni moun yo tou. Ni moun ki bò kot Wozwa la, moun sa yo la, yo pa lwen marye. Ou konn bagay sa yo pa? Ay, ou ka fè maryaj la pa janm konn yon moman de bonè. Ou ka fè mizè tonbe sou maryaj la. Tout tan, tout sa ou bezwen moun ki pou ba w li, epi Bondye ap tann pou l bay. Paske se, sa vle di nou fè yon sèl. E apre, sa vle di bonè youn se bonè lòt. Oubyen n beni ansanm oubyen n beni separeman. E m ba w garanti, benediksyon separeman, w ap depeyize, men w p ap la pou jwi l. Oubyen w reziye w, se lè m reziye m wi, mèt mouri nan mizè, kite m avè m gen madanm nan, kite m ap marye a. Mwen menm, w ap konn jòj, se pa vre. Atè m ta woule pou ou. Ah, atè m ta woule pou ou. Ah, mwen menm, ou ta vre. Non men non, lafwa li mache nan avèk lapè. Paske si w gen lafwa, fò w gen lapè. Paske depi ou pa gen lapè, lafwa la ap deranje. Epi depi lafwa ap deranje, Bondye pa ladan l. Ah, m pa konn si w konprann sa m di la. Ou konprann Lilou? E pa se wè wè jodi a la, ou wè w ap fè tout sa w fè li ka mache. Jou wè w marye se ansanm pou n fè pou l mache. Yo gen youn k ap kòde youn k ap dekòde ou gen pwoblèm. Oubyen ou dakò rete nan mizè a oubyen Bondye retire l nan vi w li depeyize. Men m pral di yon bagay la, moun ka deranje, yo ka ponpe, yo ka rele anmwe. Lafwa se yon fèm asirans. M kite sa m t ap di a wi. Lafwa se yon fèm asirans. De bagay ke w espere ke ou ka demontre. Mwen m plis kwè nan demontre a. M plis renmen demontre a. Sa vle di, m poko gen machin nan men m ka demontre, m ka di w men ki koulè machin mwen pral ye, men kòman l pral ye. M ka pa ka ba w jou egzak l ap vini an, men m ka ba w espas de tan l ap vini an e l ap vini kanmenm. Men lafwa w pou yon moun. E sa k fè lè yon moun gen lafwa, gen bagay ou bezwen, ou pa rakonte nenpòt moun li. Fò w ta gen anpil matirite, paske gen moun otomatikman y ap deranje w.